Hello, kòman nou ye? Jodi a, aw, jodi a m vin fè yon ti manje avèk nou, yon ti legim berejèn avèk aransò. M konnen gen anpil nan nou depi lè nou fin kite Ayiti an, nou pa fè ti manje sa yo ankò. Men mwen menm, m pa gen lontan depi m soti Ayiti, m still toujou gen san, e menm si m ta gen lontan, m ap still toujou fè ti manje sa yo, paske mwen menm, mwen renmen ti manje sa yo. Ok, ann ale, m ap mete lwil nan chodyè a, anba chodyè a. Ok, m pa mete twòp lwil. Kounye a m pral wè si chodyè a ka pran. Berejèn yo genyen grenn, men mwen menm m pa twò renmen grenn, se m kòche anpil ladan yo pou m retire grenn. Gen moun m wè k ap kuit yo konsa isit, men mwen menm m p ap kapab papa. Gen de ti grenn ki ka rete, men gen grenn papa m p ap ka kite yo vre. Antouka, ti manje sa, se yon ti manje m fè souvan. Ou pa ta panse sa? Se yon ti manje ke mwen fè souvan, mwen fè souvan, mwen fè souvan. Mezanmi, m ap di tout moun byenvini sou chanèl Remèd Lakay. Mezanmi, m salye nou deja, wi. Ok, m tèlman ap prese, ou konn se ti manje. Ti manje rapid, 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 ti manje presto. M tèlman ap prese. Men m bliye, m bliye, m pa salye nou. Mezanmi. Sa se berejèn nan. M gentan kale, wè. M kite ti po, ti kal ti po. Lè w ap kale berejèn, toujou kite ti kal po ladan li. Pa kale berejèn nan blanch, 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 blanch. Paske po berejèn nan gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt vitamin ladan l. Epi ankò m gen pou m fè avèk nou yon remèd a berejèn pou pèdi pwa. Epi remèd sa a tou trè, trè, trè bon pou kolestewòl. Li fèt avèk berejèn. M gen pou m fè l avèk nou. Donk, nou konnen, rete branche chanèl lan. Epi, kenenpòt lè videyo a, m ka lage videyo a. Ok. Sa, se berejèn nan, m ranje nan chodyè a. Kounye a, nou konn sa sa ye? Ha, nou konn sa l ye, wi? Sa se aransò. M pa pale fò. Sa se aransò mwen. Ah, mwen lave aransò m menm jan avèk aransèl. M pase sitwon ladan l. Menm jan avèk aransèl, epi m fè ti lave li jis pou sant lan ka apeze. Se pa pou anyen m fè sa, se jis pou sant lan pa twò fò nan manje an, epi pou pa twò fò tou nan kay la. Ok? Ok, sa se lay. M mete 2 grenn lay. 2 grenn lay ki pa deranje nan manje mwen. Youn ladan tonbe anyway. M ap kite yon grenn, genlè lòt grenn nan pa vle ale. Ok. Epi, kounye a la, m pral mete yon ti epis sou aransò a. Sa se epis mwen ke m fè. M gen pou m fè videyo avè nou tou lè m ap fè ti epis mwen tou. Ok. Donk, mete ti epis sou aransò a. Kounye a la, m pral mete chou avèk kreson ke m gentan rache. Mezanmi, m pa konnen si chodyè a ap vle pran chou yo. Oh, mezanmi wo. Mezanmi wo, menm si w wè chodyè a full konsa, sa m renmen a bagay sa yo, e menm jan a lalo yo ye. Menm si w wè chodyè a full konsa la, on ti toufe la, gade chodyè a pa menm demi menm. Mwen menm lè konsa, w konn sa m fè? M pran enpe berejèn, m toufe nan yon lòt ti chodyè apa. Kounye a la, lè l fin bagay, kounye a, m pran ti berejèn mwen, m mele yo ansanm. Se sa m pral fè la. Paske, lè w wè menm si w wè l full konsa la, talè la menm mwatye l p ap ye. Ok. Ok. Mezanmi, M genlè pral toufe avèk tòchon. M pap toufe l avèk papye non, avèk sachè non. Nou konnen kounya la sachè pa bon, bagay plastik pa bon. Lontan lè n te Ayiti, nou te toujou ap toufe manje nou avèk plastik. Men kounya, nou pa ka fè bagay sa ankò, ok? Ok, kounya m ap mete tomat mwen. Se ti tomat mwen. Epi, m ap mete kawòt la, m ap kite l konsa. M pral toufe l avèk yon, m ap montre nou tou. M ap kite kawòt la konsa, yon fason pou l pa kraze. Lè l fini, m a rache l, ok? Mete yon ti piman. Mezanmi timoun. Chodyè m pa vle pran bagay la. Jan w wè m di nou an la, l pa vle pran li, but alò pral wè li pa menm mwatye menm. Anyway, konn sa m pral fè? Mwen pral toufe rès berejèn nan nan yon lòt chodyè, epi m ap kite sa toufe. Jan nou wè l ye a, m ap kite l toufe. Epi apre, lè m fini, m a fè yo fè yon sèl. Ok? Mezanmi, wè sa m t ap di nou an? Anyway, malgre bagay la fè tout tan sa toufe, gade dlo, gade dlo, gade dlo, gade dlo. Gade. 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 Wè? E si m kite, m ap di m ap tann li pou l seche, m ap fè 2 jou la. Konnen nou pa konnen. M ap fè 2 jou. Tèlman militon avèk berejèn, sa pa gen militon ladan non, sa se berejèn sèlman. Men militon avèk berejèn isit, m pa konprann yo menm. Avan yo mete yo nan chodyè, gade yo tounen larivyè nan mòn. Antouka, kounya la, sa m pral fè kounya timoun pou m ka fè pi rapid, pi presto, mwen pral retire enpe dlo. Ok? M ap retire l sou kote pou tout gou manje a pa ale. M ap pran ti sou kote a sèlman. M ap retire met nan yon bòl epi apre sa, pou li ka fri, pou anba l ka pran koulè. Ok? Ok. Nou wè m sot retire dlo. Paske si m pa t retire dlo, m t ap fè 2 jou la, wè. Sa se dlo ke m retire nan legim nan. Kounya la, legim sa, pa nan bezwen retire vyann, patati patata. Se jis, men, wè. A, menm kiyè a, wè. Nou wè? Ou pa nan retire vyann, ou pa nan retire anyen. E tout bagay yo gentan kwit. So, se jis mete yon ti limyè anplis pou nou ka wè. Wè? Pa nan retire vyann, ou pa nan retire anyen ladan. Se jis kite l fin sèch anba, anba a gentan bagay, nou kap gade anba. Anba a gentan, alright, so. M ap fin bagay kraze li, apre sa, m ap brase, m pral brase li byen brase, grate anba yon fason pou li ka pran koulè, ok? Men se konsa mwen fè l mwen menm. M pa konn ou menm kijan w fè l, men mwen menm se konsa mwen fè l, paske nou konnen chak moun gen fason de faire, non? Yo gen fason pou yo fè manje yo, nou konprann? Mwen menm, m pa kache di nou timoun, se manje sa yo, se manje gran fanm m rele yo. Yo rele yo manje malerèz, mwen menm manje gran fanm m rele yo, paske se manje sa yo pa bon pa w. Yon bon ti berejèn sa la. Avèk yon bon ti patat bouyi, yanm bouyi, lam bouyi, ou di mwen si w fè yon bon ti diri, diri kole, ou di mwen si w fè yon bon ti diri blan byen grennen, byen grese pou manje avèk li, ok. Ok, jan nou wè a, m ap fin kraze li, epi apre sa, pou mwen pase kiyè ladan li pou l pran koulè. Epi, pou n mete asezonman, tout sa nou gen pou nou mete ladan li, epi pou fini. Ok, m fin kraze legim nan la. Nou wè ke m fin kraze. Si nou wè l on ti jan pi bagay, m te kite anba a. Wè li, m te kite anba a byen fri, byen mawon, fason pou legim nan te ka pran bèl koulè lè mwen ap kraze li. Se sa k fè nou wè li koulè, bèl koulè mawon sa. M p ap mete anyen ladan l, m p ap met pat tomat, m p ap mete bagay, pyès bagay. M p ap mete pyès koulè, m oke avèk koulè sa, oke? Sa se mwen menm. Donk, kounye a la, m ka rache kawòt la. Nou sonje m te toufe kawòt la avèk li, m te retire l pou l pa t kraze. Donk, kounye a la, m rache kawòt la, la mete ladan. Oke. Legim mwen sanse asezone, paske depi nan toufe a, nou wè m te mete epis mwen, m te tou mete ti magi, m te tou mete sèl. Donk, depi nan epis lan, donk, legim nan sanse tou gen spicy li, tou gen tout afè li. Ou konprann? So, m pa vrèman bezwen met anpil bagay ladan. Kounye a, m te gentan tou met piman an. M tou kraze piman an ladan tou, men piman an pa pike non. Nou wè m te retire grenn nan. M te retire grenn nan ladan li, se kòmsi se po piman an sèlman m te mete. Oke. Donk, se konsa. Ti legim mwen avèk aransò. M fè yon bon ti kou, so m pral mete enpe nan frizè. M pral mete enpe nan frizè. Pwochèn fwa pou m ka jwenn. Oke. Kounye a m ap pral mete ti lwil anlè tèt li. Non, avan m mete lwil la, m pral mete yon ti pwa tchous. Epi apre sa, m teste li la. Yeah. Pa vrèman bezwen anyen, m ka jis pile yon ti lay ladan li, yon ti lay avèk yon ti sèl, mete ladan li, men apre sa m pa vrèman bezwen mete anyen ladan l ankò. Kounye a m prale mete yon ti pwa tchous ladan l, oke? Oke. M mete yon ti pwa tchous ladan li. Mwen, m renmen mete ti pwa tchous ladan li. Mwen menm, sa se mwen menm, m pa konn pou nou menm, men mwen menm met ti pwa tchous mwen nan ti legim berejèn mwen. Depi se legim berejèn sèlman m ap fè, m ajoute yon ti pwa tchous. Pa anpil. M ajoute yon ti pwa tchous ladan li. M brase li pou li ka melanje, pou li ka pran gou legim nan. Yep. Kounye a m pral kouvri li, epi m fè yon ti desann volim nan pou l pa brile pa anba, epi pou pwa tchous lan ka byen bagay, byen molas ladan li. Epi apre sa, pou m ajoute, lè l ap fini, anvan m etenn li, m pral met yon ti zonyon. Men konsa m fè legim mwen, mwen menm. Ti legim berejèn aransò m, se konsa m fè l, sa se mwen menm. Donk, m ap ajoute yon ti zonyon. Epi, legim mwen fini. Ok. Legim nan sanse fin bagay la. M panse pwa a gentan fin bagay ladan. Kounye a m pral ajoute yon ti lwil. Paske m p ap kite l twò sèk non, menm si nou wè ti dlo sa yo, m p ap kite l twò sèk. M p ap met anpil lwil non papa. M konnen legim e bagay ki mande ki yo renmen met, but m p ap met anpil lwil. Ok, epi met yon ti piman vèt. M pa kouvè l non, just met yon ti piman vèt. Epi pou li ka kwit, pou lwil la fin kwit ladan l byen kwit. Epi sa, apre si w vle w pase kiyè ladan l, epi that's it. Legim fini. Bon ti legim avèk aransò. Ok? Ok. Fini, sa se fini avèk legim nan. Sonje m te di nou e lè m ap fini, m ap mete zonyon an. So, m ap mete zonyon an kounya. Oh, si nou wè zonyon an gen ti koulè sa, nou konnen mwen mete yon ti, mwen prije yon ti zoranj si ladan ni. Epi mwen ajoute, mwen simen yon ti Louisiana sauce, Louisiana hot sauce lan sou li, jis pou ka ba l yon ti gou. Men e pa anyen, e pa anyen ke m fè ladan l, ok? Ok, m ap mikse zonyon an avèk legim nan. Mommy, Mommy. Mikse zonyon. I'm making a video, baby. Look, mommy. Ok, ok, ok. So, ka wè. Zonyon pa sipoze kwit nan, m pa sipoze di sa. Mwen menm m pa renmen ke zonyon kwit nan legim nan. Donk, jan nou wè l ye a la, m ap tou etenn dife a. M p ap kite anyen, m p ap ajoute anyen ankò. Manje m tou fini, ti legim mwen tou fini. Ok. That's it. That's it. Kounye a la, m ap jis etenn dife a paske m pa vle pou zonyon. Mwen menm lè m ap manje legim nan pou ti zonyon ap fè kranm, kranm, kranm anba dan mwen, ok? Donk, mèsi paske w t ap gade. Pa bliye abòne sou chanèl lan, like epi share avèk zanmi ou. Kontinye, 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 kontinye share pou nou. Se konsa ke w ape ankouraje nou. Pa bliye nou gen pou nou vin avèk remèd pou kolestewòl lan avèk obèjin. Rete branche paj la pou yon pwochèn videyo. Ok. Bye bye tout moun. À la prochaine.